toutan. Farmé. DJ Seb 974. Louis Girl. Bob Chino. Reggie Mix. Nou fèk kòmanse, bon sa w chwazi pou n pa pale, baby. Ou gentan bliye. Bon, cheri, ou mennen m lakay ou ankò, bon, m pa renmen pou sa k te pase lòt jou a pou l pase ankò, paske lòt jou m vin la, bon, ou pale lèd ansanm avèk mwen, m santi m deranje. Men kòm lanmou se sakrifis li ye, paske m sipoze fè sakrifis pou ou, m vini. Ok? M konprann, m konprann. Pwoblèm nan se ke w konnen li nan laj granmoun li, yon sèl pitit la li genyen. Sèlman se konfyans la ou dwe gen konfyans li. Se sa ki pi enpòtan. Bon, m konprann, men pwochèn fwa m panse ou ka pale avèk li tou jis pou l gen yon lòt konpòtman paske pale lèd avèk yon moun ki ansanm avèk yon pitit ou, m pa fin wè l tèlman bon. Ok, m pa fin wè l tèlman bon. M ap pale ansanm avèk li. Bon, eseye fè sa. Ok. Cheri, kot manman? L ap dòmi depi maten an, l al t ap lave, lave anpil rad, li fatige, fon ti dòmi la. Nou gen tout tan nou la. Oh, m santi m alèz, m santi m alèz paske imajine w, lè de moun ki renmen chita ap pale, lè y ap tande w, e fòk nou toujou dyaloge, se bèl bagay. Ou wè? Se bèl bagay, mwen renmen sa. Chak fwa ke m vin la, m ap pale ansanm avèk ou, gade w, toujou anvi wè w. Sa vrèman bèl lè m vin lakay ou, chita pale ansanm avèk ou, m santi m fyè. Li menm tou, m renmen lè w vini, epi nou toujou gen dyalòg, se sa ki pi enpòtan, dyaloge vrèman enpòtan, men ou konnen fò w konprann manman w, menm si. M konprann li, m konprann. Ye ti manmi. Bon, m ap rele w, ou rete dèyè yon bway. Konbyen fwa m di w m pa vle bòy sa vin la? E pa yon bway li ye, mennaj mwen li ye manmi. E pa yon bway li ye, mennaj. Pou ou menm sa k mennaj? On moun ou renmen. On moun ou renmen? Wi. Mwen menm m pa vle nonm sa vin la mwen menm. M pa vle bòy sa mete pye l nan vye kay mwen an. Eskize, eskize. Manmi, ban m di w. Se pa yon fason pou pale avè m konsa, paske m ansanm avèk pitit ou, premyèman, m renmen l. Dezyèmman, li se vi m. M vle viv ansanm avèk li. Li se vi w? Se pa yon fason pou pale avè m konsa. Ok, kòm li se vi w, m pa kwè depi piti ou konn pitit mwen an non mwen menm. Si l te vi w, ou ta mouri deja? E tou jan w ye la ou bezwen pitit mwen nan, ou bezwen pitit mwen. M pa bezwen de se jan pou pitit mwen mwen menm. Kijan m ye manmi? Li pa bèl. Kijan m ye? Li pa bèl. Sèlman m renmen avèk pitit ou. Li pral manje, li pral manje renmen an. Li pral manje renmen an. Men yon sirèt ou pa ka fè l kado. Li pral manje renmen an wi. M ka konprann, m pa ka ba l sirèt la jodi a, men demen se Li pral manje renmen an. Men sa m wè, li pral manje renmen an. Eseye konprann, eseye konprann li manmi. Li renmen m anpil. Men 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 men. Ou fè m pèdi kòb mwen an. M peye kindègadenn, peye lekòl byen chè, peye inivèsite, kounye a pou ap vin pran yon endijan di m konsa oh ou renmen l manmi. Manmi, m gen respè pou ou, m gen respè pou ou, paske m pa sipoze aji nan fason m aji an. M gen respè pou ou, men eseye gen yon ti konprann tou. Epi tou ji m yo nan frijidè a, lè m wè ji yo ap fini, e nèg ou wè w pran ji yo ap ba yo la, wè m ap antre anndan an la, mwen m pa bezwen plis nan bouch ou mesye. Mwen m ap antre anndan la, piga lè m sòti m wè w deyò a, talè w pa fè tansyon m moute 20 pa 12. M antre tande, piga m de tounen deyò a m de wè w la. Cheri, sa vrèman, m vrèman dezole, m vrèman dezole. Paske plizyè fwa m vin la, vrèman vre, se nan fason sa l toujou pale ansanm avèk mwen, sa vrèman fè m plezi. Sa vrèman fè m plezi, m swete ke w konprann mwen, m swete w konprann mwen. M te vle fè vi m ansanm avèk ou vre, mwen renmen w, m vle fè tout sa ke m vle fè ansanm avèk ou. Men manman w genlè pa, li pa konprann mwen, konprann, li pa konprann mwen. M swete ke ou konprann mwen, menm lè ke relasyon an nou pa toujou kontinye li, men m swete ke w ap toujou rekonèt mwen tankou yon zanmi ki toujou la pou ou, kèlkeswa pwoblèm ke w genyen, m ap toujou ka sipòte w menm lè ke nou pa toujou nan relasyon, ok. Ou ka konte sou mwen, nenpòt pwoblèm ou genyen, m ap toujou ka ede w, ok. Mezanmi, moun moun nan renmen an se pa sa manman m renmen. Se youn ki pa menm mache lan san mwen menm, epi manman m renmen li e pa li m renmen. Sa m renmen an se pa li menm li renmen. Men a lavi Jezi. Sa m gen pou m fè la nan ka sa? Pa yo di. Aww. Bwè ou a ale? Se pa yon bwè li ye non manman. A di m sa li ye si l pa bwè li. Ann chita. Pitit mwen, lè m ap pale ansanm avè w, se ke m renmen w. M bezwen byen pou ou. M bezwen demen si Dye ve menm si m ta malad pou kòmsi itil tèt ou. Bon, ou konn jodi ou pa konn demen. E si m tonbe mouri, èske sa nonm sa ka fè pou ou? Èske w pa chita w ap manje lanmou l lan, epi w grangou ap touye w pitit fi m? Men ou pa konn kè l, ou pa konn kè l manman, ou pa konn kè l. Se yon bon moun li ye. Kòman m pa konn kè l? E Kerby m renmen pou ou mwen menm. M di w sa. Bon m pa renmen Kerby. E Kerby m bezwen pou ou nan kay la. Toutotan mwen menm, m pa wè w mennen Kerby la pou di m manman m ou asepte Kerby, mwen menm avè w n ap tout tankou lèt a sitwon. Mwen menm moun m bezwen nan vye kay mwen an, se Kerby mwen menm. E Kerby, paske lè m alimen fwaye a, Kerby ban m kòb. Lè m grangou, m sou po vant mwen, pil manje w ap manje, e pa papa w non. E kòb Kerby wi. Ok manman, kòm se li menm ou vle, m ap reziye m. Ou menm ou pa janm vle konprann, w ap reziye w? Wi, m ap reziye m. W ap fè sa pou pitit fi m? Wi. E kounye a m tande w ap pale a manmi w. E sa manmi w t ap tann nan men w cheri? Mwa, m kontan cheri, tande. M ta renmen souri sou lèv ou toutan, tande cheri. E sa mwen menm. Bat kò ti bouch ou konnen ko zo granmoun pa bon. Ou konnen depi maten m ap lave pitit fi m. Zo m pa bon. Men ou menm pandan se tan m ta la m gen w la. M gen w e pou kale limena sèlman. M ap lave men m ede w pa ede m. Humm. Mwen tande cheri. Ok manman. Dakò m ap kouche. Dakò bebe. Se lavi m reziye m, se li menm li vle. Pou l pa ban m pwoblèm andan kay la, reziye m pran chaj. Humm. Bonswa bonswa Dala kòman w ye? M byen ou menm? Ou bèl wi. Mèsi gras a Dye m toujou kontan. Non m konn sa, m konn sa. E men kòm aktivite tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm wi. Ah bon? Kot manman w? Anndan. Ah bon? M kontan wè w wi. M byen kontan sa. Ah wi. Ban m wè si granmoun nan la. Si w vle pase. Ki moun sa a? Se Derby. Antre non pitit gason. Bonswa bonswa manmi kòman w ye? Bonswa pitit gason. Bon w konnen nou poze wi. Ouff gad yon chalè. Yon ti chalè non pitit gason. Men aktivite a menm manman cheri m nan di m non kòman w ye? Konnen kosi kosa. N ap lite. Mè wi. Kote w sot la grann maten sa? Bon w konnen e m sot fè kelke tchèk la ou konprann. E kelke emèjènsi la, ou konnen ke m gen machin nan k ap ban m yon ti pwoblèm, ou konprann. E premye machin nan ban m yon ti pàn, men ou konnen ke se de ke m genyen, ou konprann. Ap bouje kanmenm, ou konprann. Men apre sa menm, m pa pran sant kizin nan menm, sa k pase menm? Ou pa fè manje? Sant kizin nan si w pa pran pitit gason m, fwaye a alimen depi yè. Depi yè? Wi. Sak pase menm? Enben sa nou manje nan kay la? Nou dòmi sou po vant nou, pen a dlo sikre. Ooh, tèt chaje, tèt chaje. Men, e, nou gen nimewo telefòn mwen, nou te sipoze rele m. Ou konnen pitit gason m, granmoun pa sèvi a telefòn. Mwen menm m pa eklere, menm bouton m pa konn nan telefòn pitit gason m. Tèt chaje. E Dala, bon Dala. Dala, m pa t wè Dala yè, kòmsi pou m te fè rele l, Dala te al lekòl. Li vini byen ta. Ah bon, ok, ok. Men apre sa menm, di m non, kòman sante a ye menm? Paske m konnen laj ap antre sou ou, ba yo, ba yo. Ah, pitit gason m, granmoun e granmoun, l ap fin granmoun nèt. Enben, antoulèka, m p ap rete, ban m ba w yon ti bagay pou ou bwè ti kafe w, konprann m bezwen la. E wi, pitit gason m. Nòmalman, pa gen okenn pwoblèm non. E. Anmwè, anmwè, gen dola vèt la tou. An degaje m nan sa. Ou ka ban m dola wouj la. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm manmi cheri. Kenbe sa nan men w, ou konprann? Mèsi, E pou mwen ti kafou, ou konprann m bezwen la, manmi cheri la. Wi, pitit gason, e sa m renmen ansanm avè w la. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. E sa m renmen ansanm avè w la, pitit gason. Pa gen pwoblèm. Mwen, m pa vle lòt vakabon vin nan kay la, pitit gason. Ou menm ki moun de byen. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ou menm ki moun ki tankou moun. Pa gen pwoblèm, manman cheri, pa gen pwoblèm. Enben, m p ap rete. Lè l pa koz la, pitit mwen, non, pa okipe w, manman cheri, nan. Pa okipe w, ou konprann? Paske ou konnen, l ap fè ti ridikil. Men ou konnen. Konsa tou, ou gen dwa gen kòb ou pa jènjan tou. Non, oh, manman cheri m nan, men mwen wi, ou konprann? Paske papa Dala te jènjan wi. Non, vrèman. Papa Dala te jènjan anpil wi. Tèt chaje, tèt chaje. Enben manman cheri m nan, m p ap rete, oke? Mwen gen yon bagay ke m pral regle. E n ap wè, oke? Men, manman cheri m nan. Orevwa. Ok. Ale pridan wi pitit gason m. Merci beaucoup manmi chérie. Au revoir. Au revoir pitit gason m. Men gason! Men moun! Pandansetan, m pa t menm te genyen l menm. Gade gwosè kòb l ap ban mwen. On ti tabak, m pral met nan pip la la. On ti kafe. Depi yè m pa bwè kafe. Depi tèt fè mal la vre. Depi m pa bwè kafe m pa fimen, m gon tèt fè mal san rete. Men pandansetan, m p ap bay Dala on goud. Menm 5 goud m p ap ka ba li pou l achte wayal a manba pou l manje. L ap rete l ap dòmi sou po vant li kòm m wè on egare, on voryen l renmen. Dala p ap sou mant nan sa. E pitit gason m ki pote l, lè l renmen l a manje. Lè l resi di nèg la l asepte l, Dala ap manje nan kòb nèg la. Bon menm manje m p ap fè nan kay la pou Dala pa manje kòb nèg sa. Paske Dala twò pa bon. Li renmen w pa itil epi l al manje lanmou an. Bon m fin li, bon m fin fè ti lekti a tande. Ah, e ou menm? Antre non. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Trè byen, gras a Dye. Tout bagay anfòm? Wi, tout bagay anfòm. Men, kot manmi an? Li sòti. Ah bon? Ou te gen randevou avè l? Non, m pa t gen randevou ansanm avèk li non, men sèlman just m te pase pou m Abityèlman, m konn pase, ou konprann? Just m pase just pou m te ka fè yon ti pale ansanm avèk li. Men kòm li pa la, m ap tou pwofite chita, sa w wè. Degaje w. Ah! Ouf, mezanmi, men sa w gon bèl konsa? Oh, m toujou bèl, gras a Dye. Waw! Tèt chaje, tèt chaje. Men apre sa tout bagay anfòm? Wi. Ouf. Men, e, an palan de sa Dala, kòm manman w pa la, ou konprann, just nou gen ti pawòl pou nou pale, ou konprann? E. De kisa ou vle pale ansanm avè m la? Bon, e, vrèman, bon, ou konnen ke depi lontan, m toujou ap pale ansanm avèk ou, m di w ke m renmen w, e ou pa janm asepte. Men di m non, sa k pase menm? Sa w wè m manke, sa k fè ou pa asepte? Ou ka pa lan gou m. Vrèman? Wi. Bon, m pa wè sa non mwen menm. M pa wè sa. Ou konprann? Pase imajine w, bon mwen m gade tout kote m rive fanm tonbe pou mwen mwen menm. Ou konprann? Bon sa k pase mwen sa k pa. Ka gen yon sèl ki pa ka tonbe pou ou tou. Non. Men, e, silteplè cheri, asepte m epi w ap wè tout bagay ap chanje pou ou. Ok? Men di m non, sa k pase menm? Ou gentan manje deja oubyen di m ou poko manje? Non, m poko manje. Manman m poko fè manje a. Ah bon? Bon ok. Men ban m ba w yon ti bagay kanmenm, ou konprann? Jis pou w kapab al pran yon ti lèt a konflèks, ou konprann m bezwen w la. Kenbe sa. Sa, sa pa bay pou lèt a konflèks non. Enben, ban m ba w lòt ti bagay ankò. Ou konnen Derby pa gen pwoblèm sa. Ou konprann? Nou pa gen pwoblèm kòb cheri, ok? E se konsa tou, si w asepte ansanm avèk Derby cheri, ou p ap gen pwoblèm kòb, ok? Yeah. Enben, men, m p ap rete tou non cheri. M p ap rete, alò mwen gen kèlke bagay pou m al regle. Ou konprann? Ou konnen m toujou prese. Ok? Alò, m ta swete ke tout bagay anfòm, ok? Men, an palan de sa, just, m ta, anvan m ale, m ta renmen pou ta ban m nimewo telefòn ou, ou konprann? Just, epi pou nou òganize nou. Ok, pa gen pwoblèm. Ou ban m nimewo telefòn nan? Ok. Enben, pa gen pwoblèm. E, ban mwen, bon, mete l la pou mwen. Pa gen okenn pwoblèm non. Ok? Mete l la pou mwen. Just pou nou kapab fè ti kominikasyon, ok? Ou konn lè w deja. Yeah, pa gen pwoblèm. Alright, just kounye a m pral mete dan la cheri, ok? Sa w wè? Mete sa w vle. Enben ok, pa gen pwoblèm. Trè byen. Enben, orevwa Dala. Orevwa. Ok. Bye. Bye. Ok. Se la wi, se bon, se sa manman m te di wi. Menm ke sa l bay ti kòb la omwen. Manman kòb la se pou manman m, pitit la pou mwen. M pataje ansanm avè l. Chaj. Oh, pitit fi. Wi, manmi. Kote w pral la mò fre konsa? Ou konnen, m te bay Kevin nimewo telefòn mwen epi li tou envite m sòti. Oh, kounya w asepte? Wi, m asepte. Y a pa pwoblèm. Ou ka sòti a e vre? Wi, manmi. M byen kontan pou ou pitit fi m. Oh jan, dat map di w pou te renmen avèk nèg, kounya w wè nan reyalite a. Kounya w wè reyalite a. M kontan pitit fi m banm ede w pitit depi a Kerby m tande w pral sòti pitit fi m. M kontan banm ede w. Kòm se li menm ou vle, m oblije. Wi pitit fi m. Kote lap mennen w la? M tande li ap mennen li pral mennen m nan bwè yon ti krèm la epi lap mennen m nan restoran m pa konn kisa nou pral manje. Tout on ti zo nan valiz la. Wi manmi. Ey pitit fi m, banm di w, konnen bout ou pwofite kase ponyèt Kerby pou kòb kay la, paske m gen anpil mwa depi m pa peye kay. Wi manmi, m ap fè sa wi. M gen anpil mwa. Fè on jan, pandan w sòti ansanm avè l la pitit, tou kase pòch li. Ou konnen manman w se on fanm ki konn lajan, se on fanm ki hat. Ou gen dwa pale avè l ou ba l detrèt tou wi pitit fi m. Ou konprann? Wi manmi m ap fè sa wi. Si w pran bò kot manman w ap entèlijant wi. Men m sispèk ou pran bò kot papa w pase menm bò kot papa w m pa konprann kote w pran kot. M pran kot yon fanmi, kot ras. Genlè, genlè fanmi sa lwen. Paske si w te pran l bò kote m, bò kot papa w, ou t ap vivan. Wè, on lè w t ap pase, w t ap pap. Men oke pitit fi m, m al kouche, ou konnen kò a pa bon. Ok manmi. M al kouche tande, m kontan pou ou wi pitit fi m. Bon, kilè m ap antre non? Ah bon, depi a jou te pa menm dòmi menm. Sa se a kè w ap antre, w ap sòti. M ale pitit fi m. Zo granmoun pa pran pitit fi m. M gon doulè pitit fi m, m pa ka sipòte doulè sa. M oblije kouche. M ale tande pitit fi m. Ok manmi. Ala pwoblèm pou mwen gen pitit kòmsi w pa t gen pitit. Konnen pou fè do e pitit e pou do l te ka repoze. Yon gwo jèn fanm nan kay la la. Anyen l pa fè. Anyen! Ou menm ki granmoun zo zo pa menm pran menm k ap fè travay. Kiyès sa? Mèt kay la. Wi m ap vini wi. Bonswa madam. Bonswa mesye. M vin touche kòb kay mwen. Konsa menm? Wi konsa menm wi. Paske m gen ou gen 6 mwa depi w pa peye kay la. M voye avoka kote w ou pa vini. Hein? M rele w telefòn ou pa janm pran telefòn nan. M konnen mesye men ou te ka kòmsi pran ti pasyans. Ki pasyans m pral gen avè w? 6 mwa wi madam. 6 mwa wi. M konnen mesye men m te gentan panse nan mwa sa pou m ta pran yon ti bagay. Epi vire tounen yon pakèt machin ap pake devan kay la, yon pakèt nonm ap vin jwenn pitit ou an, ou chaje lajan ou pa vle peye m kay mwen. Eh 100 000 yo ye, yo pa anyen pou Antoulèka, m pa gen bagay sa, ou pa gen bagay sa pou di m. Sa e papye avoka siyen, ou gen dènye delè la pou soti nan kay la aprè midi an la. Aprè midi an menm mesye? Aprè midi an la. Oh mesye silvouplè. M pa bezwen konn sa w ap di m nan. Mesye silvouplè. Madam, m pa bezwen konn sa w ap di m nan. Mesye silvouplè èske. Ou pa vle soti polis ap vin pran w la. M pa bezwen konn sa w ap di m nan. Epi ti fi m nan kote m pral dòmi avèl mesye talè mesye kote m pral dòmi mesye wap lage m nan lari an. Wap gentan konnen lè polis la vini. Wi mesye. Ay jezi kote m pran la hein sa m gen la jezi ou kwè e vre Ay mesye a serye sa m pral fè jezi woy m tèlman sezi moun kon chita oh jezi ou kwè se vre sa m pral fè. Mesi. Mesye, gad non cho m pran. Hey! On sèl moun ki pou ta retire m nan pwoblèm ke m ye a la. Sèl Kerby. Ban m rele pitit gason. M konnen depi m rele m ap jwenn solisyon. Alo? Pitit gason m, kòman w ye la? Hello. Oh, manmi cheri, kòman w ye la menm? Mwen byen wi. Oh, sa k pase, ou bezwen m ijan? Ah, men pa gen pwoblèm, manmi cheri, mwen vin jwenn ou. Enben ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ki moun? Mwen menm wi. Antre non pitit gason. Bonswa manman cheri m nan, bonswa, bonswa, kòman w ye? Bonswa pitit gason. Mezanmi, mon akolad. Ooh, sa k ap fèt la manman cheri m nan? Pandan m sou do kay la m ap pran ti van, e m wè se ou menm ki rele m, but m oblije kouri pran machin mwen la pou m vin kote w, sa k pase menm? Di m non, sa w genyen? Ou konnen pitit gason m nan la nou poze pitit gason m rele w pou yon bagay ki trè enpòtan la pitit gason m. Ou konnen m dwe kay la depi lontan, m gen 6 mwa depi m dwe kay pitit gason m. M pa t janm ka peye. Pale avè m, pale avè m, pale avèk pitit gason m. Men kounye a la, mèt kay la sot vin la, mèt kay la tèlman pale anpil, li di m jodi a, L obligatwa pou m kite kay la. Jodi a? Wi, jodi a. Si m pa kite l, polis ap vin mete m deyò. M pa konn kote m pral rete ansanm avèk pitit mwen an. Sèl pou te ka ede m nan sitiyasyon an. Men, avoka gentan siyen, fòk mwen kite kay la. Ban m wè papye yo, ban m wè papye yo, ban m wè papye yo. Gwo koze, gwo koze, gwo koze, gwo koze. Bon. Ebyen, manmi cheri, lè se ke m di w yon pawòl ki enpòtan, e m p ap kapab ede w non, m dezole. M dezole davwa ke ou konnen ke se nan inivèsite ke m ye, e tout bèl jès ke ou konn wè ke m ap fè ansanm avèk ou yo, se papa m ki te konn ap push mwen, ou konprann. E mwen vrèman dezole, m p ap kapab ede w. Sa w di la? E non plis tou, ou konnen ke relasyon mwen ansanm avèk Darla, e papa m pa fin tèlman asepte. Li toujou ap ban m pwoblèm, ou konprann. E chak tan ke m lanmen non Darla, li ban m pwoblèm. E anpil de fwa Darla al lakay lan tou. E li bay move jan, ou konprann sa m bezwen la. But, e m wè relasyon mwen ansanm avèk Darla, li p ap ka kontinye. E nan pwoblèm sa w ye a. E pa di men papa w te konn ba w lajan. E nan pwoblèm ke w ye a, m p ap kapab ede w non, monchè. M p ap kapab ede w. Kòmsi la, ou t ap pran pòz ou vin la, ou ap pran pòz flannè w jènjan w, kounye a la m pran pitit mwen m foure l anba w, kounye a la ou pa ka ede l nan anyen, m gon ti pwoblèm ou pa ka ede m, epi tou e sou w m te konte. M egrèt sa manmi cheri. Kòman fè e konsa bon vakabon abiye. M p ap kapab ede w non manman cheri, m p ap kapab ede w. Fout ou deyò la, ou gentan fè tansyon monte 42 pa 12 la wi. Fout ou deyò non. Oh oh, sa pa di m sa gen la. Mete w deyò nan vye kay mwen an la. Oh oh, sa pa di m sa gen la. Malandren. W ap vin mande sa madanm nan gen la. E ou te fout peye kay la, mwen fout ou deyò. Gadon pwoblèm. Fanm nan, nonm nan vin la. Nonm nan vin la, li fè karan. Li vin fè kè m sote la wi. M rele l pou l ede m nan yon bagay. Li fè m konnen sou kont paran. Kòman yo fè ye konsa? Pitit fi m, sa n ap fè menm pitit fi m? Èske n pral dòmi anba pon? Genlè anba pon n ap dòmi jodi a wi. Sa n ap fè? Paske mèt kay la e jodi a menm li mande la wi. Si mèt kay sa tounen li wè nou nan kay sa pitit e polis wi l ap rele pou nou. Ey sa pral fè wont sou katye a l ap wè nou bèl pitit fi sa e nan lari m pral dòmi ansanm avè l wi. Epi machin detanzantan devan kay la. Bonswa, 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 kòman nou ye? Oh, cheri, zanmi. Bèl bagay, bèl bagay. Kòman bèl? Manmi. Pitit gason. Kòman w ye? Anfòm. Mezanmi, yo bay moun yo, mezanmi, kòman yo bèl? Mwen bèl. E sa gen mwen nan met bagay deyò, sa gen sa k ap pase la? M ap chèche l ap soti nan kay la, manmi, mezanmi. Mèt kay la ki mande nou kay la, li ban nou bout aswè a sèlman pou nou mèt kay la. Nou dwe 6 mwa kay. Mezanmi, mèt kay la mande nou kay la, men nou deja met bagay deyò, sa k pase nou gon kote nou prale deja oubyen? Nou pa gen anyen non, anba yon pon nou pral dòmi. Oh, mezanmi, manmi, anba yon pon? Wi, pitit gason. Men, e avan tou, Dala, ou konnen m te di w konsa ke menm lè ke nou te gen ti pwoblèm, m toujou di w, M ap toujou la pou nenpòt pwoblèm ke w genyen, m ap toujou la pou ou, m ap toujou ka ede w tout fason ke m kapab. Ou sonje de sa. Ebyen, jodi a la, m panse nan menm moman ke m pase kote w lan, se nan menm moman an tou ou an difikilte, m pa gen pwoblèm, e m ap ede w, e nou pa gen kote nou ka ale, vrèman vre. M ap ede w, m ap ba w yon kat de kredi. E wi, pitit gason m, w ap ede nou? Ya, m ap ede nou, paske. E Bondye ki te konn fè m pa t konn ba w move jan. A kat sa w ap ka peye kay la e si w vle w ap ka fè tout sa w vle fè. Ou wè sa m t ap di w la, manmi? Wi, ou wè sa m te di w lan, pitit fi m. M te di w e li m renmen pou ou. Ya, paske e toujou se konsa, paske lè w respekte pawòl ou se bèl bagay. E avan tou m gon sipriz pou ou wi, m pa konn w ap wè. M gon sipriz pou ou. Ki sipriz li ye la? Ou anvi wè? Wi, m anvi wè l. Yon sipriz pou ou, paske fò w konnen fòk ou toujou respekte pawòl ou. M pa konn si w bliye sa m te konn di w yo. Non, m pa janm bliye non. Woy. Vre? M kontan. M kontan, m kontan. Woy, m kontan pou pitit fi m. Oh, ou kwè pitit gason m, ou kwè sa vre. Ah, wè, m te toujou di Dada konsa. M te toujou di nou konsa. Se sa, se sa, paske lè nou ansanm konsa, li bon, li bon. Wi, li bon fanmi. Li vrèman bèl. Paske fòk nou youn toujou prè pou nou tande lòt, pou nou sipòte lòt nan nenpòt sikonstans. Wi, pitit gason. Paske nou la se pou nou ede, ou konprann? Nou la se pou nou ede. Men apati de jodi a, afè kite kay pa gen bagay sa ankò. Pa m mete anndan pou ou. Oh, mèsi pitit gason. Wè sa m t ap di w la, manmi? Wè lòt ap imilye l la. Non, pitit fi. Se toujou konsa, se toujou konsa. Ou konprann? Se toujou konsa. Wè lòt ap imilye l la, m te di w se te bon moun li te ye, ou pa vle. Pitit fi, m te wè vle pou ou. Apati de jodi a, jodi a m ka di ou se madanm prefere Casimir. Bravo, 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 m kontan pou nou, felisitasyon. M kontan wè nou tou, m kontan wè nou, malgre se nan moman difikilte a, men m kontan wè nou. E m vrèman kontan wè nou. M santi m an fanmi.